Ou konnen menm bagay sa yo, bagay sa yo bon anpil. Ti fanm ou konnen li gen anba manzè, ou konnen lè manzè ap kraze manzè, manzè ap fè bri. Ou pa janm renmen sa nan manzè, ba manzè gwo tap, ba wi men pase la. Yo konsa bagay la ye non men manzè manzè renmen pyès la, manzè kraze manzè. Jan kare mouda epi mouda mate men sa bon anpil wi. Oh, sa gen Francky, sa k cho menm. Sa k cho papa. Pa m ba ou, ba Gen kèk tan m pa kwaze mesye. Sa k cho menm. Depi ou parèt la, w gen bon nouvèl pou mwen. Ah, ou konn. Chèche ti fanm m t ap pale w la papa. Ou te di m te kwaze avè l. Wi, ti fi anba. Ou te di m pa ta kontinye. Enhen, m konn ti sa. Enhen. Di m non, pale m de ti fi a. E jan m di w la baz. Lè m wè ti fi sa, lè m wè ti fi sa, e bagay la, li ba w nimewo a. Pa di konsa men, lè mwen Francky a. Se vre? Wi, si fè bòl? Oh. E mwen Francky a. E mwen Francky a. E mwen kanpe la. E mwen Francky a baz. Kòman ba w di a? Ou wi menm. Li di w renmen a ti fi sa. A e toujou sa w pa konnen pi gran pase w a. Prèv ou ban mwen pou m konnen monchè. Kilè w vini, pa bay pwoblèm, paske nèg mwen, e pa ba w m ap ba w l, m ka moutre w li menm. Prèv la pou moutre m, depi w gen prèv nan men w, lè sa m ap kwè w nan tout bagay. Men si m pa gen prèv, m p ap ka kwè w menm. Nenpòt lè w deside. Bonswa. Talè m ap rele l. Anfòm? Anfòm, e ou? Trè byen, cheri a. Yon ti dam ki rele Darline yo di m ret nan zòn nan la. Darline? Wi. Silvouplè, ou ka montre m kay la? Mwen pral lakay li a. Mwen di sa, sa n ap fè la pou li. Sa paske nou bezwen. Lisa, mwen rete. Ebyen cheri a, mèsi anpil wi. Ok, mèsi sista. Nan pale nou. Yo, m enterese de mwen. Ey, medam, kòman pale nou? Salut medam. Kòman w ye? Wi, bèl timoun. Nan men ki moun nou ye la? Sa pa ti mwen, yo, gade la, ou trè vrèman anfòm. Non. Sa vle di, ou ka ban m nimewo w tou? Non, m pa ka ba ou. Poukisa? M pa ka ba ou. Sote ki yon nèg tankou mwen menm, m ka gen nimewo w, w ap pèdi anyen nan vi cheri. Konbyen kòb te ban mwen, m pa ka ba ou. Non, sa ka, an tou ka, se jis pou. Non, non, m pa ka ba ou. Poukisa mwen w ap fache? Ou vle la fache, non? M ta vle ke w nan vi m la. Se pou. M ka gen nimewo w silvouplè? Poukisa wi? M ka kontinye pale ansanm avè w paske jan m wè w kanpe la ou trè anfòm. Èske jan m wè w la, jan m ap gade w la se ou pa gen nèg la? M pa gen, men malerezman m pa gen. Ou poukò w lakay ou? M ka ede w cheri. Poukisa? Sa, kisa w manke? Hein? Se mèt ou pa manke anyen, malerezman. Pa bezwen wè ti bouyon nan pye m la, sa vle di, pou w ban m gwo, gwo, gwo pawòl di konsa. Sa e non ou menm ou gen gwo, gwo kò, sa pa rete nan menm. Cheri, se yon jou pou sa, cheri. Pa bezwen wè m, m ap piti ti nonm de talay nan lari, m ap mache tankou yon fou. M pa ka ba w anyen konsa. Pa ka, non cheri, m pa poze zam, cheri. Ou ka pa poze zam epi pa ka ba w konsa? Sa cheri. Kisa? Oh, e poukisa manmi, tout bagay sa. Zanmi m. Manman, yo pa poze ale. Mesye, bon pou mesye.